Ou pa ka achte rad met sou ou si w flannè. Pa ka achte rad met sou ou? Non, ou pa gen dwa achte rad sou ou. Ou ka achte yon mayo met sou ou. Ou ka achte soulye w jis met sou ou. Men ou wè kostim nan, si se pa Gucci ki fè yon kostim, si se pa kòmsi de designer ki respekte tay la. Men lè designer li pa yon designer ki expensive, tay la li fè l pou tout moun ki nan tay sa. Si w se yon 38, nou tout la ka 38. Men m ka yon 38 avèk yon ti vant ou se yon 38 plat. Misye ka se yon 38 wo, e 38 short. Jojo se yon 38 short, nou tout 38. Sa vle di ke lè w achte 38 lan. N ap raple se yon egzanp wi, Maes sa bay, pase m pi wo pase Wilfrid. Sa enpòtan, fò presizyon. Presizyon, presizyon, presizyon. So, si w achte 38 lan, fò ou fè yo mete l nan ou menm. Tankou moun ki pa ke alò, ou konn wè nèg la achte kostim lan, mete djakèt la sou li, manch djakèt la rive la, li pa sipoze la.